Epi li tonbe nan yon pozisyon avè l. Epi akoz ou twò espirityèl. Epi w al marye l avèk vagabon an. Gade, nou wè sa anpil fwa fèt anndan legliz. Depi jèn fi a gen 14 an, 15 an, 16 an, depi yon nèg ansent li, yo marye l. E gen de granmoun, depi l tande pitit li ansent, epi yo gentan pran l, yo marye l. On entèl ansent pitit mwen, enben depi l ansent l ap marye. Ban m di w yon bagay. M vle w aprann pou konn sa. Se pa tout bagay pou w prese aji. Anpil fwa n ap pran pòz ke depi nou marye ti jèn fi an, li, ban m di w, maryaj pa repare peche. Maryaj pa repare peche. Anpil fwa n ap fòse marye moun ki ansent pou nou ka repare peche. Maryaj pa repare peche. Lè w peche se konsyans. Se E men byeneme, gen de jèn fi ki tonbe, ki pa marye. Se li menm Bondye jwenn. Gen jèn fi ki tonbe, ki pa marye. Peche l padone paske l pran konsyans. Li rekonèt tò l. Li rekonèt sa l fè a pa bon. Li kriye nan pye Bondye a. Dye fè l gras. Gen de moun paske l fin marye, menm padon l pa mande Bondye. Menm jene l pa jene paske l marye. Maryaj pa repare peche. Se konfese pou konfese peche a. Se konsyans pou pran. Men frè byeneme, se sa m vle nou aprann pou nou konnen. Pa paske w fin marye demen dimanch bonè ou kouri al pran lasèn. Pa paske w fin marye demen dimanch nan ou gentan ap pase, ou konprann, wa pa kouzen w, prezidan pa bòpè w, ou gentan prè Bondye a. Men frè byeneme, nou fè anpil erè. Tande byen. Wou! Evanjelis Blanc Wildy, Bondye beni w. Tande byen. E sa k fè fòk nou kontwole timoun yo. Kontwole pitit nou. Tande byen. Sa m ap di a yon bagay m konnen. M gon zanmi m. M gon zanmi m. Nou te nan menm gwoup. Lè nou te legliz ansanm. Pase wè legliz pwotestan gen yon bann dega yo fè. E mwen m ap anseye nou pou nou pa fè bagay sa yo nou menm. Pandan m te legliz avèk misye, misye se te yon mayestwo. Alò, gen anpil bagay nan mitan nou, se pa djòlè n ap fè non. Gen ti bagay wi, men gen bagay ki pa gen nan mitan nou. Men gen anpil legliz, depi yon nèg se yon atis li ye, l konn chante. Lajenès, tout jèn fanm legliz la renmen l. Depi w wè nèg la e mizisyen li ye, l ka jwe yon kibòd, li ka jwe yon batri. Tout ti jèn fi wè se nèg sa k pou madanm li. Depi w wè nèg la e mayestwo li ye, l ka fè kè dòm, li ka fè koral. Tout fanm ap goumen pou li. Paske anpil fwa anndan legliz, jèn fanm pa goumen pou nèg ki gen kapasite entèlektyèl. Jèn fanm pa goumen pou nèg ki gen kapasite espirityèl, ki ka jene tou non. Jèn fanm pa goumen pou yon nèg paske yo wè tou li gen pwofesyon l ka fè de goud non. Men anpil fwa y ap goumen paske yo wè anndan legliz la se yon moun ki ka fè yon aktivite. Mes frères bien-aimés, mes frères bien-aimés, malgre misye gen mennaj li, epi gen yon lòt fi ki pa menm konvèti menm nan katolik, epi li renmen misye, li aranje avèk yon fanmi l pandan misye al lakay li, misye pa mennaj li non, epi l pran tèt misye, epi l kouche misye. Epi sa ki la a? Hein? Demwazèl la kouche misye. Li kouche misye. Epi m pa konnen si li gen kèk vye poul li te touye. Èske w konprann lojik la? Epi l di misye pran vijinite l. Gade, pastè a poko tande sa, pa gen refleksyon. Maryaj. Oh! Maestro w ye? Ou anndan legliz? Mizisyen w ye? Depi fi ansent pou ou, maryaj. Nou detwi anpil moun avèk sa. Gen de moun menm lè l tonbe, pa jete l. Pa paske yon nèg prese, ou tande yon moun di, entèl gon fi ansent pou li, pou kouri al marye l. Gen de etid fò fè l. Fò w kontwole, paske ou ka fin marye l avèk fi sa, se mizè l al pase nan kay la. Ou ka fin marye l a nèg sa, li pèdi nanm ni. Men frè byeneme, nou bezwen aprann pou nou konprann ke bagay yo fèt yon lòt jan. Dina, Dina, tande byen, Dye chanje non Jakòb. Pandan Dye chanje non Jakòb, Sichèm ta renmen antre nan fanmi Jakòb. Depi w wè Bondye chanje non w, moun ap mache dèyè w. Depi Bondye chanje non w, moun ta renmen fwote avè w. Depi w wè Bondye chanje non w, moun ta renmen vin nan fanmi w. Paske Dye chanje non w. Ou pa nenpòt ki. Pawòl la di, Sichèm, misye se moun Evi. Men misye se li ki te chèf. E kòmsi m te ka di misye se yon majistra. Se misye ki gen kontwòl vil la. Yon jou, Dina leve, epi Dina pral vizite medam yo. Lè Dina ap rive Evi, Sichèm wè Dina, epi l renmen Dina. M p ap mize nan pawòl sa menm. Bon, m pito di grenn pawòl sa pou m ale. Sa w wè m ap di a la, m p ap mize ladan l. M p ap preche menm, m ap ret la. Maestro Vila, Sichèm.